Li se yon Pannkotis wouj. Jezi. Se ladann mwen leve. Ladann m ap rete. Se sa m vle. Madam Lareche, apwoche silvouplè. Madam Guito Lareche. Apot Guito Lareche. Lakay Apot Guito Lareche gen yon legliz. Men se legliz ki pi piti a ki rele legliz fanmi. Familyal. E m ap mande, avan ke m bay Apot Lareche di pawòl pwofesi ki va soti nan bouch li, m ap mande Madam Lareche ban m temwanyaj sou legliz lakay li a. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Glwa se pou Bondye. Alelouya, mèsi Seyè. Tout glwa se pou ou, m di w mèsi, m beni non w, m egzalte non w paske w gran, ou fidèl, ou reyèl. Oh, mèsi Seyè, mèsi Seyè, mèsi Seyè. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. M di Bondye mèsi pou gras li. M di Bondye mèsi pou favè l, pou mizèrikòd li, pou konpasyon l. E m di Bondye mèsi tou pou sa l fè e sa l ap kontinye fè. Paske si se pa t gras li, m pa t ap ka kanpe la jodi a. Men si m la, se yon gras. M di Bondye mèsi pou gras sa. Anfen. Anfen, anfen, anfen. Tout glwa se pou Bondye. Legliz lakay nou, papa nou ki se frè Larèch, gras Bondye, gras Bondye, l ap mache pazapa jan Bondye vle l la, l ap mache pazapa, pazapa selon volonte Bondye. Nou gen, n apral gen 18 an ansanm. M di Bondye mèsi dèske l kenbe men nou, nou pa janm, nou ka gen ti, men nou pa janm dekouraje nan wout la, se pa paske nou pa jwenn difikilte nan wout la non, men Bondye kenbe men nou pou nou rive. Bondye beni w sèvant du Seigneur. Mwen ta chita. Apot Larèch, ou gen 3 minit pou pwofetize nan sal la. Bondye beni legliz la. Konbyen moun la ki santi prezans Bondye nan sal la? Konbyen moun la ki santi ke yon pèsonaj de glwa ap mache nan sal la? Konbyen moun ki santi la glwa de Dye nan sal la? Ann di gran alelouya! Ann di gran alelouya! Ann di gran alelouya! Kreyasyon an kòmanse avèk la pwisans de Dye. Frè Jan di o kòmansman se te la pawòl. E pawòl la se lespri. E se avèk pawòl la Bondye fè tout bagay. Ann di mèsi Seyè. Lè Bondye fin fòme Adan, Adan kòm yon labou. Men pou Adan leve kanpe, Bondye soufle lespri a anndan l. Èske legliz la la? Jezi di, se lespri ki bay lavi. Lè Bondye rele Moyiz, se te nan yon rankont sirnatirèl. Èske legliz la la? Moyiz ap apwoche, li wè yon pyebwa ki gen yon ponm dife k ap limen ladan l. Li tande lavwa de Dye k ap pale nan mitan dife. Depi lè sa a, lavi Moyiz chanje. Èske legliz la la? E Moyiz ak yon baton nan men l, anba pouvwa Sentespri, dè mirak e dè pwodij fèt. Dlo tounen san, tè a tounen krapo. Lakay Farawon tranble. Avèk baton sa a, Moyiz lonje baton an lanmè wouj. bouch pa l. Èske legliz la la? Se ke depi nan rankont lan, Moyiz te rive rekonèt ke Bondye a, li pa abite dans la nature, li abite dans le surnaturel. Antanke Dye pa limite, pa gen anyen ki enposib pou li. Èske legliz la la? Nou p ap ka pale de tout ansyen ke Dye te itilize avèk pouvwa nan Ansyen Testaman. Men li sèten ke maten an, nou vle pou ke tout moun ki la konn sa, ke Bondye, kèlkeswa veso l ap pral itilize, premye bagay li fè se plen l plen l avèk li menm dabò. Paske l ap enposib pou kanpe anfas le royaume des ténèbres si premyèman anndan w pa plen avèk le royaume de Dieu. Jamè Moyiz pa t ap ka kanpe anfas Farawon, anfas lè majisyen, anfas sistèm nan, si premyèman li pa t gon rankont sinatirèl avèk Dye. Bondye te plen anndan Moyiz dabò avèk pisans, avèk glwa e avèk onksyon. Èske legliz la la? Finalman, si n ta vle pale de pwofèt Eli, pale de Eli se yon bagay ekstraòdinè. Paske Eli se te yon òm ki te ka kanpe anfas pwofèt Baal. An kèlke sòt, nou kapab di, jodi a, Dye bezwen dè Eli, dè zòm tankou Eli, ki ka kanpe anfas vodou ke pèp nou an, jodi a, ke vodou a kenbe yo an kaptivite. Èske legliz la la? Sa vle di, bagay ke relijyon pandan dèzane pa fè, mwen kwè ke nan tan sa a, Dye pral leve dèzòm e l kòmanse fè l deja. Dèzòm ki pa repoze sou la relijyon, men dèzòm ki konnen ke inik relijyon se la prezans de Dye. Inik relijyon se Jezi Kris ki se Lespri k ap mennen legliz la. Apot Pòl kanpe l di, kote Lespri Senyè a ye, gen libète. Lekontrè, kote Lespri Senyè a pa ye, pa gen libète. A, legliz la pa la. Kote Lespri Senyè a pa ye, pa gen libète. E gon bagay m ap vin di w maten. Pou Lesentespri antre nan legliz ou lakay ou, il fo ke w kòmanse relasyone w avèk le oint de Letènèl. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. Lè Jezi vini, de 1 an a 30 an, li pa fè ryen. Li pa ni chase demon, ni geri malad, ryen. Li la kòm yon senp òm, li aprann metye, li viv tankou yon senp òm. Men lòske Jan Batis ap fè batèm, Bib la di Jezi avanse li menm. Jan Batis batize l, pòt syèl la louvri. Kisa k vin sou li si nou entèlijan? Kisa k vin sou li? Le Sentespri de. Bib la di Lespri a pouse l ki kote? Lè l pè a priye. 40 jou, 40 nwit, menm jan pastè a soti, li ofri kò l an sakrifis. Èske legliz la la? Dyab la ap tante l, laglwa ap ogmante nan li. Dyab la ap tante l, onksyon ap ogmante nan li. Lè 40 jou a fini, lè l desann nan vil la, kèlkeswa malad li te jwenn avè l, ah, legliz la pa la. Gade, lè yo met Jan Batis nan prizon, Jan Batis di, al di l pou mwen, paske, kisa k pase? Jan Batis gentan diminye, li menm li gentan ogmante. Jan Batis gentan, èske li te pwofetize ke se li ki anyo Bondye a? Èske legliz la la? Li di, al di Jan Batis sa nou wè. Lè Jan Batis di, al di l èske se li ki te gen pou vini oubyen èske nou dwe tann yon lòt? Jezi di, al di l sa nou wè. Avèg yo wè, kokobe yo mache, ah, malad yo geri, levanjil la preche a pòv la. Jodi a nou bezwen evidans. Malad yo dwe geri, avèg yo dwe wè, kokobe yo dwe leve mache, wayòm tenèb la dwe tranble. Nou dwe ka kanpe anfas vodou a pou nou bay pèp nou an libète. Èske legliz la la? Se pou sa Dye leve nou. Tann mwen. Pandan m chita la, Lesentespri di m l ap pale m de koulè rad ki sou nou. L ap pale m de Rezon ki fè lokal la pentire konsa. Yo te ka chwazi yon lòt koulè penti, pa vre? Kot pastè Samson? Koulè ble, blan. Blan, c'est la sanctification. Koulè ble, c'est la profondeur. Ah, legliz la pa la. Èske legliz la la? Le Sentespri kowòdone tout bagay. Sofè, mesye, mete bòt nan pye nou. Senti nan senti nou. Mete kas nan tèt nou. Kenbe, kenbe. Que le Seigneur vous bénisse. Nèg ta pale, pa gen tan. Nèg ta pale, wi. E kichòy, men se yon ti lòsyè m te ba ou, m pa t ba ou. Yon ti lasipa m te ba ou. Pran. Mete men pla men. Jodi a se yon jou patikilye. Tout jou pa menm. Amen. Bon, se dènye dimanch nan ane a tou. Se okazyon pou nou kapab voye ale tout sa k ap ba nou pwoblèm nan 2022, pou nou revèti nou de yon nouvo kiryas, pou nou kapab fè ane 2023 a. Paske chak ane nou dwe renouvle nou de armure. Ki moun ki kwè sa maten an? N ap frape men nou, n ap frape men nou pou ouvriye sa yo. Frape men nou pou ouvriye sa yo. Dans le livre de Jean, chapitre 15, le verset 16, ouvri Bib ou avèk mwen. Jean chapitre 15, le verset 16. N ap mande w mete debou pou nou kapab fè lekti sa. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez, que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure, pour que tout ce que vous demandez au nom du Père, en mon nom, il vous le donne. Que le Seigneur capable bénir cette portion d'écriture pour édifier nos âmes. Asseyez-vous. Jezikri t ap pale avèk disip li yo yon mesaj ki te anndan. Yon mesaj anndan. Ameriken itilize de mo kòm input, anndan, output, deyò. Gen bagay ki dwe di anndan k al reflechi deyò, k al fè repèkisyon deyò. Bagay ki di deyò tou ap vin fè enpak anndan. Pawòl sa yo te pwononse pa devan tout moun, men devan disip yo ke Kris la t ap pale. E tout nèg yo t ap di, bon, yo chwazi Kris. Chwazi li, Kris la pa di non. Se pa nou menm ki chwazi. Se pa nou menm ki chwazi, nèg yo t ap fè yon diskisyon antre chwa ke Kris la fè, chwa ke yo fè. Kris la entèveni, li di, se pa nou menm ki chwazi m, se mwen ki chwazi nou. Èv. Sa se yon gwo bagay. Se pa yon mens afè. M sonje lè m t ap koze a madanm mwen. M panse ke se mwen ki te fè chwa madanm mwen. Epoutan se madanm mwen ki fè chwa, m pral tande sa nan langaj li. Lè m kòmanse koze avèk manzè ki renmen franse anpil, li te yon bon wòb enfimyè sou li. M chwazi l deja kòm enfimyè, men m te konn fè ti trik mwen tanzantan, m fè kòmsi m pral konsilte nan sant lan, anyen m pa genyen non. M di se nan men l pou m konsilte, yon jan m ka ba l yon ti pawòl pou m wè si m a bon. M konprann chwa a se mwen ki fè l. Epoutan l te wè m tou. Li te wè m avan sa. Men ou konnen fanm ayisyèn pa renmen avanse sou gason, se gason k fonse sou yo. Gason an te mèt kraze plizyè soulye, ou konprann, ke l ap koze avèk fi a, si fi a li menm, nèspa vrè, vle, sa ka mache. Men se sitou gason yo k kraze kò yo, se pa fi. E m te rann mwen kont tou li menm nan kè li t ap kraze kò l pou mwen tou. E lòske m koze avèk li, li di m konsa, Mon cœur bat encore de peur. M di, A, sa l di m la menm? M ap kontinye koze. M kontinye avanse, chak m rete m fè m al fè kòmsi m al fè yon konsiltasyon nan sant lan, jis pou m ka wè li. Se li m di li se Miss Bèdjina ki pou konsilte m. Li vini vre, li gentan konnen se ki pawòl m ap vin bay. Yon jou li di m konsa, Le bateau s'en va là où le marin l'emmène. Men si m t on jastram, si m t on mawozo, m pa t sou men m, m t ap pèdi fanm nan wi. Se wi l di m wi. Fanm di gason wi divès fason san l pa di wi a bouch li. Yon nonm ki jastram ki pa konn koze ap di, o cheri ban m yon ti prèv. Bon l di w wi deja ou pa konprann. Sa vle di ke si w pa konn koze, koze gate w. Lesyèl di wi pou ou wi. Sa fè Bondye avè w. An w ap tann lesyèl di wi a bouch li. Lesyèl ouvri tout vàn pou ou maten an. Lòske l di m sa, m sere l dans mes bras, m konnen m genyen dam nan. M vin wè ke li te chwazi m avan m te chwazi l. Se de menm, se sa k pase nan lanmou Kris la avèk disip yo. Nèg yo di, A, e mwen k chwazi l. E pa e mwen k chwazi l. Mèt la di, Non, se mwen k chwazi nou. E apati de se moman la, nèg yo konprann, nèg yo kòmanse ap reflechi sou sa ki yon chwa de pa de yo menm, yon chwa ki de la pa di Senyè. E lòske se nou menm ki chwazi Seyè a, chwa nou an konn manke kèk fo pa, men chwa nou an al dyanm nan chwa ke Lesenyè li menm fè de nou. E sa fè ke ou mèt te chwazi Lesenyè avèk kèlkeswa pwoblèm ou genyen, Lesenyè pa may. Se li ki chwazi w. Lapè Bondye avè w. Chwa pa l la pi konsekan pase chwa pa w la. Èske w kwè sa maten an? Jezi Kris kontinye pou l pale avèk mesye, li di yo konsa, E se pa nou menm ki chwazi m. Se mwen ki chwazi nou. Kris la pral demontre yo plis kisa k repoze sou chwa l fè de yo a. Siman, mesye yo te fè chwa de Seyè a pou yo ta ka byen manje, ou konprann, pou Seyè a te ka ba yo ti kòb, ti bagay sa yo. Men mesye yo te ka pa t wè nan espirityèl la, yo pa t wè nan senpitènèl la, nan kote k ale pi lwen an. E Seyè a di, se mwen ki chwazi w, se pa ou ki chwazi m. E si Seyè a te kite se nèg yo ki te chwazi, donk kounye a la volonte Seyè a pa t ap pase nan nèg yo. Yo gen dwa rive yon kote yo fayi. Yo dwa tonbe, men lèske se Seyè a ki chwazi w, donk pa gen fay ladan l. Epi li di ke si le Christ vous a franchi, vous serez réellement libre. Kriye nan sal la maten an, libète. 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 Kriye nan sal la, fòs. Kriye nan sal la, pouvwa! Kriye nan sal la, Otorite! Sa la m vle tande nan bouch ou, souverènte! Se pa nou menm ki chwazi nou. Se mwen ki chwazi nou. E m chwazi nou, mwen etabli nou. Waw! Lè w te chwazi Kris ou menm, sa w ta pral fè de li? E lè Kris chwazi w, sa l fè de ou? Li etabli w. Nou konn sa sa vle di? Yon moun ki pa pwospere nan Bondye, m pa responsab. Sa pa, m pa responsab? Se ke se ou ki te chwazi Jezi, men Jezi pa t chwazi w. Nou wè diferans lan? Ou kapab chwazi l wi, men di Seyè, èske w wè chwa pa m nan tonbe nan chwa pa w la? Si chwa pa w la tonbe nan chwa Senyè a, donk chwa pa w la efase, chwa Senyè a kanpe. M vle w di nan sal la maten an, di plis, plis, plis Jezi nan lavi m. Di mwens mwen menm. Mwens mwen menm. Plis, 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 plis Jezi nan lavi m. Yon lekòl se yon etablisman, pa vre? Donk, moun k ap dirije lekòl sa yo etabli. Yon kabinè davoka se yon etablisman, pa vre? Moun k ap dirije l la, yo etabli. Yon prezidan, le palè se yon etablisman, prezidan etabli. Paske tout enstitisyon dwe genyen moun kalifye ki etabli ladan yo. Mèt la konprann sa l ap pale, li di, M chwazi nou pou m etabli nou. Etabli ki bò? Kòm sirentandan, kòm entandan, etabli kòm apot, kòm pastè, kòm evèk. Epi lè l etabli w, li ba w dè siy e dè pwodij. Depi w tande ou wè ou nan chan, ou wè ou pa jwenn dè evidans, dè siy, mande Seyè a kote siy yo. Kote siy yo, kote mirak yo, kote pwodij yo? Paske yon sen viv de mirak. Èske w kwè sa? Legliz la viv de mi? Si m ta mande, konbyen, ki pi gwo kòb moun ki nan sal la la genyen? A, li ka di m li gen yon de 300 mil peso yon kote, yon 100 mil. Pa vre? Pa gen okenn moun ki gran nèg ekonomik la. Epoutan, nou gran nèg pase yo. Lapè Bondye avè yo. Anèv ant nou sere nan syèl, nou gen mwayen pase yo. Elima rive yon dènye kote, Elima konprann li te ka achte nan men Pòl Sentespri. Pòl di, Ay! Elima, ou konprann Sentespri ka vann? Ou pa wete kò w la. Gade, konvèti tande, Elima, pase 100 fwa fyèl ou ap pete wi. Sa nèg yo ap resevwa maten an. Apot Pyè di avwatè a, akonpanye de apot Jan, Mwen pa gen ni lò ni lajan pou m ba ou, di papa, o non de Jezi, leve w mache. Gade, repete sa pou mwen, di mwen menm entèl. W ap di non. Mwen leve, di mwen menm entèl. Mwen leve. E m kanpe devan ènmi an. Mwen menm entèl, di non. M pran otorite. Ane 2023 sa a. Se pou tout vàn de benediksyon ouvri sou mwen. Bay Bondye yon pla men pou sa. Mwen chwazi, mwen chwazi, mwen etabli w, sètadi m ba w posesyon kote pou w ouvri kò w. E se sa k fè ke, kèlkanswa difikilte ki rive, depi w wè lesyèl bon, li mete w yon kote, ou pa bezwen pè travay paske li etabli w. Donk, lè l etabli w, l ap ba w tout mwayen posib pou w kapab ouvri kò w, pou w emonde. Paske Jezi Kris se le vrè sèl. Lè l etabli w, se pa sa sèlman. Li di w chita, m etabli w, men li di w ale tou. E menm kote a li di, m chwazi w, m etabli w, men ou ka ale. Waw, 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 waw. E gen moman k ap rive w ap kite tout sa w posede pou w ale tou. E li gen yon pastè yon lè, Lesenyè chwazi li pou l dirije yon legliz. Li fè setan ap dirije legliz la, men pandan setan sa a, lakou legliz la te gen kote pou plante, se fon chan bannann ki se chan bannann ki pi gwo nan zòn nan. Epi lamisyon rele l, yo di l, Pastè entèl, nou chanje desten w, ou pral dirije yon lòt kote, yon lòt pastè k ap vin dirije la. Woy, pastè a gen pwoblèm, li gen pwoblèm, li gen pwoblèm, li gen pwoblèm. Kèt, e chan bannann mwen yo, sa m pral fè avèk yo? Misye rale manchèt li nan tout sware a, li koupe tout bannann lage atè. Ni bannann ki te jete, ni kòkòt bannann, li tout bannann anba manchèt. Li di li pa prale pou l kite jaden an pou lòt pastè k ap vini. Epi menm kote a, vè zòn 2, 3 zè di maten, Lesyèl rele li di, A, pas ou pa pral ankò non. Nòmalman nou kite w bò isi, donk misyon n te gen pou ou a, w ap kontinye l answit, w ap ba nou 7 ane bò isi ankò. Figi misye make 20 jen 4 avril. Gen de lè kote nou ye a nou konn santi n alèz, nou santi nou twò bon. Gade bay fò lamen, lamen di l konsa, ale. Bat lamen nou di l, ale. Lè nonm sa, depi kote yo di li pa prale a, transpò pran l. Se pa transpò lanmò non. Pwoblèm anvayi misye. Nèg la fè sik menm kote a, paske li kèt mesye. Poukisa m pa kite jaden bannann nan? Se de menm lè Kris voye w kote l te tabli w la, ou te gentan fè rasin, ou te gentan fè bab, ou te gentan fè dan zòrèy kote w te ye a. Lesenyè Jezikri beni w maten an. Pafwa w konn pa vle ale, men èske w konnen kote Kris la voye w la, li rezève yon sipèb kouvè pou ou, lapè Bondye avè w. E ou pa vle ale, donk w ap jere chan bannann. Se sa wi. Li di, ou prale, men ale w ale a, se pou w ka al pote fwi. Waw, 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 waw. Bon, e fwi m te pote, m te gen yo, fwi chan bannann mwen an. Bon, m pote fwi la, epi Lesenyè di m ale ankò pou m al pote fwi. Gen de bagay ki nan men w, Lesyèl ap retire l nan men w pou w ka fè sèvis pou li. Lapè Bondye avè w. Kwè enpè si w pèdi li, se gen yon lòt bagay ki pli siperyè ki rezève pou ou, pa vre? Li di ke laglwa, dènyè glwa lan pi gran pase premyè glwa lan. Lapè Bondye avè w. W a prale yon fason pou w ka pote fwi. Sa pa vle di ke w pa t pote fwi kote w te ye lè l te etabli w la. Gen de lè Lesyèl etabli w pou w pote fwi pou lòt yo. An verite, an verite, gen yon pantalon k sou ou, li gen dwa pa janm, li gen dwa pa pou ou, se prete w, se prete Letènèl prete w li. Eh! Eh! Gen yon kòb ki nan pòch ou, li pa pou ou, Lesyèl prete w li pou w sèvi avèk li, men kou l bezwen l l ap bay yon lòt li, lapè Bondye avè w. Tout moun ki se vrè entandan Bondye, yo pa bay byen materyèl plas paske se degi li ye parapò a wayòm nan, lapè Bondye avè w. Ale pou w ka pote fwi. Nan menm vèsè a, li di konsa, Se pou fwi w pote a kapab demere. Waw, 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 waw. Epi sa k nan men w nan fwi a, pou l redemere, se pa kesyon de di w ap pran fwi a ou rache l ak manchèt. Hein? Fwi w pote a, fwi a ap demere, li pa di fwi a ap demere pou ou. Se sa k fè ke fò nou briye nan mond lan pou lemond ka wè kòman Bondye gran. Lapè Bondye avè w. Si Bondye ba w yon don pou sèvi, se pou sèvi ak don an pou beni lòt yo. Lapè Bondye avè w. Pou yo ka konnen nan Bondye gen lafwa, gen kèk moun ki gen dwa nan sal la, l dekouraje, epi li wè ou menm lavi Bondye ap manifeste nan ou, li pran kouraj, paske se sou youn yon lòt kapab jwenn gras. Lapè Bondye avè w. Li di konsa, lè ou pote fwi, ou demere avèk fwi, de manyè aske pou Pè Selès la, lè w mande yon bagay pou l ka ba ou l. Li di konsa, ou pote fwi wi, epi l di w rete cool, epi kounye a w ap mande ankò, w ap jwenn plis. Il dit, si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Mais demeurez dans mon amour. Restez dans l'amour du Seigneur. Ouvriye sa yo la, ke nou wè la, nou egzòte yo maten an. Pou pa chache genyen l'amour du gain.